Poukisa ou pa eseye konprann ke aprè tout moman n pase ansanm yo, ou se fi ke m bezwen an? Paske m pa wè ke m renmen vrèman. Men kisa ankò pou m fè? Aprè 3 zan lanmou nou ap manifeste, kilè w pral kwè ke m renmen w tout bon vre? Men cheri, ou poko janm pwouve m ke w renmen m vrèman. Ou pral konnen. Ok, di m kisa pou m fè pou m pwouve w sa. Chwazi kisa pou w fè cheri. So, konprann. E sa m vle fè a se ke se ofri w yon bag ki ka di yon senbòl lanmou pou nou toulède. Menm lè m panse gen anpil bagay ki di nan relasyon an, men chwa sa, se yon chwa ke m detèmine pou m viv. E se yon chwa ke m vle. M vle ke w konprann ke m renmen w. Nan nenpòt sikonstans, ou se fanm ke m t al chèche a, e ou se fanm ke m dezire a. Konsa w ye cheri. Cheri, si m pa t renmen w, m pa t ap rive nan yon pozisyon. Sa ka rive cheri, ou ka di m konsa w ap ban m bag, men m pa bon madanm ou, ou gen dwa chaje lòt fanm. Ou se premye fanm mwen an. Ou se dezyèm fanm mwen an. E ou se dènye fanm mwen an. Cheri, ou sur? Ositou. Ou pa kwè w ap twonpe m yon jou? Si se pou twonpe cheri, pa gen gason e pa gen fi k pa twonpe lòt. Men fidelite a, m jere l ansanm avè w paske ou se yon fanm m dezire tout bon vre. E w se yon fanm Bondye kreye pou mwen, san dout. Ou se premye kreyati Bondye te met sou tè sa. Oh cheri, poukisa w di sa? Ou wè m sanble yon premye kreyati? Valè kreyati k genyen. Men pou mwen, pou mwen, ou fè resanblans yo. E vre? Ah wi. Ok cheri, m rive nan yon pozisyon pou m kwè w, men m pa ka kite w fè m anyen. Ok? Cheri, si pa gen mal, kòman t ap fè gen byen? M ap eseye jere l dayè erè se domèn lòm. Si m fè w yon bagay ki pa bon, olye w ret silans, w a di m sa e m a korije l. Ou sur? Cheri, si w pa dakò lè w fè erè, kòman w fè gran? Men ok cheri. Love you. Love you too. Se ou. Èske se vre? Oh! M panse ou pa t ap vin ankò wi. E pa dat m kanpe m ap tann ou la. M kanpe, m kanpe, m kanpe, m kanpe. M tèlman kanpe, elas. Tu okipe? Anfòm? Wi. Trè byen. Mèsi. Ou bèl wi. Oh. Bon, ban m di w. Kisa pou m fè pou m gwosè bèl mwen? Paske m santi m elas. M pa jwenn mo ankò. M pa jwenn pawòl pou m di ankò pou m ka konvenk ou. M chavire kè m ba ou. M di w tout sa m gen pou m di. M ba w anndan m. Malgre sa, ou pa ka. Ou pa ka di m wi, so m pa ka posede w. Ou prè? Ou poko prè. Chak jou, chak tan, menm si m te fè dezan m ba w, ou toujou di m ou poko prè. An verite, an verite, bon, si m pa posede w, bon, m pa wè sa pou m fè. Ou toujou ap di m ke w renmen m, men ou pa janm pwouve m sa. Pou m pwouve w sa, m pa wè kisa pou m ta fè ankò. M toujou ba w bèl pawòl, pawòl ki ka soulaje kè w, pawòl ki pou fè w santi w ke w se yon fi e yon kreyati. Paske ou nice. E m vle posede w. Ou vle posede m? Anpil. M di w sa deja, m poko prè. Ou poko prè? Ban m di w. Wè, m pa ka di sa, bon ok. Chak fwa m dòmi, e tankou m te toujou wè w bò kote m. Menm a la segond m panse avè w, e kòmsi m te wè imaj ou devan m. M vle gen w nan vi m, paske, ban m di w, imajine w m grandi avè w nan katye a. Sa fè lontan m ap swiv ou e m toujou wè w. E ou m chwazi, e se ou m vle, e ou m vle nan vi m, m pa wè lòt fi. Ey, medam, ban m di nou, ou wè 3 medam sa yo, m tèlman pa vle wè yo. Oh, kisa? Ha? Mwen m pa vle wè yo menm, menm, menm. Yo pa menm bèl menm nan, ap fè stil. Oh, ou pa wè figi yo? Mwen m konnen ou k pi mòl nan mitan nou la. Nou pa ka fè sa n ap fè, n ap retire w nan team nan wi. Nou pa matant moun bègwè non. E mwen pran tè sou non lòlò li pa konn sa l sou. Oh, se pa sa n ap souke l. Wi, m ap fè sa wi. Wi, bègwè. M ap fè sa. Ou wè sa, ou wè m di w. Medam yo pa menm bèl, menm san stil. Ou wè sa tou lè M ap fè l wi. Ok. Depi w wè m di nou. Ebyen ok. La m ye m ap pran sa. Ou wè staff medam ki fèk antre nan lekòl yo menn. Oh, m pa ka nan lekòl lontan konsa menn pou n kite medam sa yo ap vin ba nou chalè la menn. Oh oh, ba nou chalè, gade. Dayè n fimen n brè, sa yo pa ka ba nou chalè menn, n ap met grenn nan mouda nou pou n afwonte yo menn. Wi, n ap rive sou, paske medam sa yo vin jwenn nou nan lekòl la, m pa kwè yo ka vin, yo ka panse yo ka mete nou deyò. Wè demen si Dye vle baz. Depi n kwaze yo n ap afwonte youn. Wi, voye m devan men. Ti mòlòlò a m mennen nan fwa. Ya, mwen m pa bezwen konnen nenpòt sa m jwenn nan m ap pran l papa. Mwen m ti pantalon wouj la sa e pou mwen li ye. Paske yo pa ka vin la, yo fèk ateri nan yon lekòl menm, yo mèt ap vin ba nou cho nan lekòl la. Kisa k gen la menm? A Mia, ou konnen grenn avantaj nou genyen dlo cho nou yo depi n tonbe sou yo. Y ap boule papa. Ou wè, ban m di w. Ou wè Maylay? Gad gade yon non yon paran ba yon timoun. Maylay. Tou lèd. Mwen m tèlman pa vle wè tifi sa. M pa wè kilè pou m foure yon dwèt nan je l. Tèlman m pa vle wè l wi. N ap prepare pou li. Bon ti kanmenm. Pou menm pa konn sa pou prepare pou li. M ap prepare pilon m pou m pile l. Tèlman m swaf. Mwen m pa vle wè youn mwen menm. Pa gen youn. Mia menm menm. Sa, m ap tèlman mache sou fyèl li, li pa okip anyen menm. Menm kou w ap kapab cheri, fò di fò w kapab paske medam sa yo pa jwe, men nan fon jan kanmenm. Kòman yo rele tèt yo? Vivag. Vivag yo ye. Sa on non? Ah, ok, wi. Kote yo pase yo gen non sa? Nou menm 3 F, nou sou konnen nou al grandi F la, nou rive sou medam sa. N ap mache sou li pi mòl. Ah, ou konnen m pral met fanm sou mwen. Chak jou toujou. Chak jou di sa nan klas la, wi. M ap aranje. Lè, ok, kòman fè lè a pou met dlo nan klas la, ou pa janm di sa? Ou konnen m still poze. Kòman fè ou pa rive sou yo, ou pa rive sou yo? Sèl sou yo. Poze m, men m ap rive. Imajine w byen met frape yo, k ap touche la. Pa okipe yo. Baby pa bliye menm wi, ou wè si nou youn pa ka rive sou medam yo m ap rive pou kò m. Men lari sa lari manman a papa l ye, vini pitit pou n pale. Sa k cho konsa ban mwen sa k cho. Monchè se pa la la wè medam sa yo e rive pou n rive sou medam sa yo swa n fout tounen yon kalòt epi sot nan la tout la tou. Ebyen e dan l ye, kilè n ap fè sa la menm? Pase medam sa yo e frekan yo, medam sa yo pa ka vin jwenn nou la pou yo panse yo ka vin mete nou deyò la. Oh dat nou nan lekòl sa. Pou medam sa yo vin la, yo pa menm anyen menm, yo panse yo ka vin mete nou deyò, ou wè demen si Dye veye, depi yo parèt nan lekòl la m ap bouche je youn, sa yo pa ka rive sou mwen, m fimen m bwè, sa yo pa ka rive sou mwen. Mwen gon labèl woz la menm, m tande l ap pale de mala, oh, li pa anyen, manzè pa anyen, kòl l ap pouse. Mwen menm sitou pou sa k a ti pantalon wouj la, gade m ap pran nan alonj lan mwen menm, gade. Sa ka chapo blan. Ou konn sa k pase, depi n ateri, n ap parèt devan lekòl lan, depi n ateri yo menm fon w sin, m ap bouche je youn. W ap pran m devan. Yeah. Devan pou Men bon, fò kòmanse met moun sou ou wi. Fò met moun sou ou pou n afwonte medam sa yo. Labèl woz menm e li m anvi mwen menm. Fò met moun sou ou. Fò met moun sou ou cheri, ou pa ka rete konsa, fò met moun sou ou. Pase jan medam sa yo ap ouvè kò yo, yo genlè panse on bagay. Yo panse on afè yo ye. N ap montre yo sa k vivag la. Pa gen sa la cheri, vivag li ye, pa gen sa la. Vivag. Li pa t ap janm ka rive sou mwen, paske m monte sou bwa vena, m desann sou bwa vena. Piti, kote w zen. Ah wè, mwen pa t ap janm ka rive sou mwen. Fò nou met fanm sou nou, sa fè yo pa rive sou Rose. Antouka medam yo pa t ap janm ka rive sou mwen. Epi, ou pa tande kòman yo rele tèt yo? Vivag. Yo fimen bòz, yo bwè kleren. Bagay pou gason ta fè wi. E fanm yo ye. E fanm yo ye wi. Kounya, n al lekòl, nou tèmine, m kwè nou konn sa. E Ti Malis ki di l, e pa mwen k di l. Nou konn depi lontan n ap tande ZO fè zo, ZO ankò fè zo, fò w zozo. Pou n ta kite sa yo vin mete nou deyò nan lekòl la la. Manti! Sa w ap di konsa? Se menm Ti Malis la k di l wi pitit. Lè w gen K nan devan w, ou mete O devan l, li fè w ko. Lè w gen K ankò, ou mete O devan l, li fè w ko. E lè w kole yo menm, li bay koko. Medam, m wè n ap pale de zozo, n ap pale de koko, tout gen pwèl. Yon senp bagay pou n fè, se men n pou n boure nan figi yo, tonnè krazès wi. Se sa l ye wi. Leka pitit, gwo mèt la, gwo vant sa depi wèl bay devwa l ou pa fèl, tou ou pa vin moute sou li fè kòl sou li avèl. Nou prale wi. Ann ale non. Pitit ann ale pitit. Nou pa fè sa, y ap bat nou. Y ap bat nou. W ap gade m cheri, tout kò m se tou.